Sky G Nation, m kwè nou ka gen, nou pral gen 2 zan depi n ap fonksyone ansanm. Yeah. Wè, m kwè sa, nou pral gen 2 zan. E m ap pale paske m vin reprezante Star G. M ap pale pandan m nan Star G a, pi gwo eksperyans mwen fè, nou te patisipe nan yon konkou Sous Beat. So yo te bezwen 30 moun pou yo te fè dezyèm faz la, men nou menm nou te 35èm, te gen 4 moun ki te pase devan nou. So m panse si nou te jwenn èd nan ti kominote Zwit nou soti a, sa t ap sifi pou voye nou patisipe nan 30 lan, men elas. So nou te fè sa n kapab, epi nou te rive nan yon milye ke tout moun te satisfè, paske m pa t panse sa de nou pou nan tou kote nou soti a, nou rive la. Pa konsekan, gen moun ki nan kapital, ki nan tan dot vil, epi ki pa rive nan milye nou te rive. C'est tout. Bon, pi gwo risk nou pran, nou te oze nan yon konkou, men nou te voye kòb la malgre nou pa t jwenn yon prèv, malgre nou konnen, alò pou m fè trip la, malgre nou konnen nèg Pòtoprens yon ti jan raketè, nou te fè risk la, nou voye kòb la ale kanmenm, lè n te nan konkou Sous Beat la. Bon, mwen menm m ap vin avèk yon agiman. E m panse nou menm, nou travay, nou fè sa nou ta dwe fè a. Men, sa k fè m ka di nou manke korespondan an, paske etanke talan, sa k pou fè yo wè w, se pwomotè, se pwogram, e n ap viv nan yon kominote pa vrèman gen kouran. Men, byen ke m konnen se yon kriz kouran ki gen ann Ayiti, men pa rapò lòt kote, nou menm nou pa gen menm, si m pa twonpe m depi 2011. Epi manke pwomotè tout pou pwomote nou. E se si lè moun deyò tande nou avèk moun nan kominote a tande nou, yo di a nou byen frape, ti mesye nou bon, nou bon, sesi sela. Men si nou pa gen pwomotè ki pou fè moun wè nou, nou santi kominote a pa vrèman gen rapò avè nou. M panse so nou bezwen lòt antouraj, lòt kote ki pou pouse nou, epi pou travay yo fèt. So, mwen menm m ap pale selon mwen menm. M panse nan 5 ane ankò, si Bondye vle, e si bandi yo vle, paske n ap viv nan yon peyi nou konnen banditism nan anraje. So, m panse nan 5 ane ankò, m panse n ap wè yon bèl estanda envensib. M panse n ap wè yon bèl estil nèg madanm ou an, n ap wè yon bèl rele m fè san k ap vèse m. Yeah, c'est tout. M pa konn kòman Resif ap pale li menm. Bon. Nan 5 ane ankò, m panse ap gen yon gran Star G Nation. So, n ap travay pou n pote bagay. Menm si kounya, bon, nou travay wi, men gen dwa gen moun nou poko rive sou yo. Sa fèt souvan. Men m kwè nan 5 ane ankò, ap gen bagay. N ap travay pou sa. Ap gen yon gran Star G Nation an bèt. Bon, mwen menm, Standard Invincible, so m gen yon gwo bout tonton konsèy pou m pote ni pou moun ki nan mizik, ni pou moun ki pa nan mizik. Daprè mwen, m panse yon rapè se yon mesajri. Mizik se youn nan pi gwo ar fondamantal, e yo di la musique c'est la d'agencer, d'harmoniser les sons d'une manière agréable à l'oreille. E youn nan rezon m ap di mesye, si mizik se yon bagay ki agreyab a lorèy, yo di mizik est une langue officielle ke tout moun ka pale. E mwen menm, e konsèy m ap bay la, m pran l pou tèt mwen tou. M swete nou pi byen trete tèks yo, fè mizik ki pou anrichi yon popilasyon, pa fè mizik dekòlte sa yo ankò. Epi tou, m swete nou pou fè mizik so li gen rapò a lekòl. Paske pouki lè yon fransè ap fè yon mizik, l al lekòl pou sa? Ou konprann? Se paske li pa yon ti bagay piti. Nou menm tou ann Ayiti, si nou pa jwenn posiblite pou n al lekòl pou sa, men mande konsèy pou nou ka fè yon bagay ki pi pwòp. Epi tou, m panse tou, lekòl se kle lavi. M panse ou pa bezwen nan mizik pou ou enterese a lekòl ou. M swete se travay, kwayans, pasyans, detèminasyon epi siksè. So nan tout sa w ap fè nèt, sa sèl mizik, nan nenpòt domèn li a. Se tou pou mwen menm.